Se pou fout a mwen. Gèt. Se pou sa ou pran sa tap sa, ou konèt mwen? Mwen pase pou yon ti tap pou yon bay. Lè n pa konn moun, m ap fè n pa moute sou moun. M pral fè w kite sou moun mwen. Kote w ta pral la? Lakay ou m ta prale. Sa k pase mon neveu? E kwa pandan m sou wout la, yon vakabon ban m yon tap. Kisa? Nèg ba w tap? Nèg kisa w te ye a misye? M pa menm konnen m pa konn moun. Ou pa konn misye? Gwo nèg ou te ye. Non, mwen, oh, non, mwen menm, oh, mwen se kon madanm mwen, mwen m pa jwe. Kòman nèg ba w tap la? Ann ale cheri. Ann ale. M pa bezwen ankò non, m ap kanpe nan wout. Pa gen pwoblèm, ann ale cheri. Mwen menm, nèg pa ka bay madanm mwen tap, ann al montre m kiyès. Non, wach. Ban m bay. Li menm misye, li menm, li menm ki ban m tap la. Sa e misye sa? Misye. Men cheri, tann mwen la, m ap vini. Yo, a m tande madanm mwen ap pase la ou ba l tap. Sa k pase menm? Oh. Madanm ou menm? Wi, madanm mwen ap pase la m tande ou ba l tap. Kiyès madanm ou an? Oh. Pa fè sa tande papa, ti fi wouj ki t ap pase la. An, e madanm ou menm? W ap konnen. E fi m te vin kase la, e papa. Gen chans wi menm. Mwen m te poze menm. Non, m gentan wè sa. M te poze monchè. Ebyen ok, m ta swete ou pa fè sa ankò. Non, m p ap janm fè sa ankò mwen. Bon, e madanm ou menm? Ebyen ok, cheri. Cheri, ann ale. Kòmsi m wè w pa fè anyen. Non cheri, ou pa bezwen enkyete w, misye p ap janm fè sa ankò. Li pa t konn se madanm mwen w te ye. Yo, yo, yo. Sa k pase? Kòb la twò piti menn. Ki kòb sa cheri? A pa m mete kòb la twò piti. Sa vle di sa w ap fè pou moun se peye pou te peye? Sa misye fè m la menm? Baba!